Aprè eskandal, tande, tande, aprè eskandal e kesyon ògàn nan, m pral di nou bagay la, jounalis nou pral sezi. Eske nou konnen lajistis nan peyi a tèlman lèd, Lapolis nan peyi a son polis pou ti malere, pou moun kap vòlè pye chodyè, e kap vòlè pye recho. Men pa gen lapolis, pa gen dcpj pou gran nèg. Eske nou konnen? Bon, map ba nou enfòmasyon. Tande, tande, tande. M pral ba nou enfòmasyon. Se Apèd ki rele direktè dcpj a ki mande konvoke l. E mèt Fanfan k di sa wi. E mèt Fanfan k di sa wi. Mwen rele, mwen rele, mwen rele mèt Ebè Fanfan. Tande byen, tande, tande, tande. Se lè li wè, tande, gen de bagay wap di fò w kanpe devan. Se mesye Apèd ki tèlman wè lapolis la lèd, ki tèlman wè dcpj lèd, ki tèlman wè lajistis peyi a lèd, ki tèlman wè cpt a lèd, ki tèlman wè primati a lèd. Se mesye Apèd ki rele dcpj, li di konvoke m map vini. E yo konvoke l vre, E li ale, nèg yo bwè kafe yo, bon kafe sikre, epi ça s'arrête là. Mèt Fanfan, bagay serye wap pale la. Wi, mwen rele Mèt Fanfan nan peyi a, m pako janm di move bagay sou moun. E sa m di w la la, mennen yon ti ankèt o nivo nan antouraj mesye Apèd, mennen yon ti ankèt o nivo dcpj, wap tande, se mesye Apèd ki wè bagay la tèlman lèd, ok, li wè bagay la tèlman lèd, li mande dcpj konvoke l. E dcpj konvoke l, yo di m te gen bon kafe ke mesye yo te bay laba a, yo bwè bon ti kafe yo, apre sa, sa pase kòm yn lèt a la pòs. Mwen reyini la pou nou di, èske ouvriye, m ap mande, m ap mande pou tout ouvriye ki fèk vini yo, èske ouvriye yo la silvouplè? M ap mande ouvriye yo. Nou la, nou la, nou la! Ouvriye, vin jwenn mwen. Mande ouvriye yo vin jwenn mwen, vin jwenn mwen, vin jwenn mwen. Se Apèd, e li premye bay zam an Ayiti pou koupe yo lè se gouvènman an ki te la. Vini, m ap poze nou kesyon. Koute, paske, poukisa m ap fè, vini, vin jwenn mwen, vin jwenn mwen, vin jwenn mwen. Paske, tande, y ap plede di, donk, sa se yon delegasyon de ouvriye yo, m ap mande ouvriye yo, m ap mande ouvriye yo, èske n dakò avèk sa APED ap fè nou an? Non! Èske n deside goumen pou APED peye nou kòrèk? Si nou vle n a konprann, mèsi a la près, n ap di APED ankò devan la face du monde, devan fas sosyete a, devan tout sitwayen onèt k ap tande nan peyi a, e pou enstitisyon yo pa di yo pa t konnen. Pou nou di APED avèk tout akolit li yo, se byen konte. Mal kalkile! Pou nou redi APED ankò, avèk tout fanmi APED, kèlkeswa kote yo ye, yo di m gen anpil ki deja sove. Men pou n di yo kèlkeswa kote yo ye, se byen konte, mal kalkile! Mèsi anpil mèzami, mèsi si vous avez des questions, mwen disponib. Mèt Fanfan, Mèt Fanfan, bon kou. Li gen konje et autres. Alò ke domaj e enterè a, se lòske gen yon vyolasyon, se lòske izin nan fèmen de manyè iregilyè. E lè sa, lalwa al gade ki kantite tan ouvriye a t ap travay, e lè sa yo di fòk yo dedomaje l, e dedomajman sa ka ale jiska 12 mwa de domaj enterè, latik 49 e latik 488 du code du travail. C'est pas moi qui le dis. Donk e sitiyasyon moun sa yo la. Se egzakteman sa. Donk se sitiyasyon yo, e nan ka pa yo a, yo pa touche ni prestasyon legal, ni dedomajman, ni asimile. E la banm eksplike sa k asimile a. C'est pas moi qui le dis, c'est le code du travail. L'article 490. Il est dit, lorsque pèyman prestasyon legal e asimile, asimile a vle di, si yo te gen pou yo peye ONA pou ouvriye a, avan ke izin nan evakye tout materyèl yo, fò yo asire l èske ONA a peye. Si yo te gen pou yo peye OFATMA pou ouvriye a, yo gade pou yo wè èske OFATMA a te peye. Si yo te gen pou yo peye matènite pou yon fanm, pa egzanp, ki te ansent, ki te akouche, osman yon moun ki te fè aksidan, ebyen yo gade èske tout pèyman sa yo te fèt konfòmeman. E si yo pa t ko fèt, yo gen pou yo poze sele sou sa m rele tout materyèl sa yo, e lè nou di les effets de usine nan kont APED, tout sa ke l genyen kòm byen. Menm chemiz, menm chemizèt sou li. Yo te dwe poze sele sou li. Donk pandan m ap pale la, apèn pa t dwe menm jwenn chemizèt pou l mete. Vwa chosèt. Selon kòd travay la. Paske li di, se tout efè nèt, tout bagay ke APED genyen, yo te dwe poze sele sou yo. E pou l te poze sele a, fòk madam Guerline, m tande yo di m yo revoke l. Mwen menm m pa t pou ke yo revoke l, m te pou yo retire l nan pòs sa, paske depi lè l nan pòs sa, se kont ouvriye li vin travay. E vòlè parèy APED li ye. Antouka, nou la maten an. Nou la maten an pou nou eksplike, e sesi se pa sèlman avèk ouvriye premium yo, se menm bagay la avèk tout ouvriye ke m sot site la yo. Les ouvriers de Siza, les ouvriers de Horizon, les ouvriers de Val d'Or, les ouvriers de Dineron. Santé Group, tout kounye la. Donk se menm bagay la. Alò fò nou di pou laverite pou listwa. Fò n di pou laverite pou listwa. Maten an, mwen resevwa yon apèl de nouvo direktè. M di l sa m te gen pou m di l. M di l, afè sosyal jodi a, e kòmsi se pou patwon yo sèlman l ap travay. E li di m li ta renmen gen yon reyinyon avèk nou. Nou di l nou gen anpil reyinyon deja, men reyinyon sa yo pa bay rezilta. E jodi a nou mande l, ministè afè sosyal, pou ke li ranmase eskanp figi yo. Paske yo trè lèd nan je sosyete a. Paske a tout, chak dosye ke nou travay, yo pran pozisyon an favè patwon yo, kont ouvriye yo. E jodi a, m ap pran pa egzanp pou le dossier de SCH Global. M fè deja 11 vwayaj dans le Nord-Est à Caracol. Pou peye avyon, pou peye otèl, pou peye transpò. 11 vwayaj deja! E ouvriye a pa ka peye yon pyès pòdya. Paske l pa kapab. Li pa kapab. Malgre sa, nou gon jijman ki sòti an favè ouvriye yo. Nan jijman afè tribinal travay la mande pou yo rekalkile prestasyon yo, paske se patwon ki te kalkile yo, li te mal kalkile yo, afè sosyal di li p ap kalkile yo. Donk, men nan sa nou ye jodi a. Donk, nou te vini devan laprès pou nou te eksplike sitiyasyon sa a e mande nou konkou nou. E lè nou fini la a, m ta byen kontan si laprès te ka akonpanye nou, nou prale dirèkteman devan OPC pou n al di OPC, se pa jwèt nou mande l vini la a, pou n al mande OPC, nou sezi l de dosye a, nou mande l pou l entèveni antanke protecteur du citoyen. Donk se pa jwèt pou y ap fè laba a, se pou yo pran lè mezi. E se menm pwoblèm nan m gen avèk OPC jodi a, dans le dossier de CNE, menm pwoblèm nan, dans le dossier des 469 agents électoraux, menm pwoblèm nan, y ap jwe avèk Leta a, e yo gen menm pratik la, yo woulo w, yo woulo w, yo woulo w nan farin pou fè tan pase, men anyen pa regle. Men fwa sa a nou di yo, nan dosye premium nan, se byen konte, mal kalkile. Mal kalkile. Mèt Fanfan. Kraze nan men nou, se APED ki mete nou nan sitiyasyon nou ye a. Men l pa devan DCPJ yo pa tou kenbe l non. APED, DCPJ e zanmi APED. Lè l bwè kafe a DCPJ men kisa l t al fè? Ou pa sonje Laurent Lamothe t al devan jij, e pa anyen serye l t ale, aprè sa l al lakay li, e pwoblèm li ki pa t genyen, e dosye k pa t genyen, men tou senpleman APED te vle al bwè kafe a zanmi l, l al bwè kafe a zanmi l, APED pa t al devan lajistis. Bon e jij li rele pou te vin mete l deyò. APED fè nou pase yon desanm 2023 san yon goud. De nos jours, APED pa janm ba nou yon goud. APED pa konn si pitit nou al lekòl. Li pa konn si pitit nou manje. Sa vle di, APED te fè yon jan tout ouvriye k t ap travay avè l yo pou yo t al fòme baz gang ansanm avèk ti mesye l yo ki nan 4 kwen peyi a. Men se byen konte mal kalkile, mantal nou wo. Nou se pitit malerèz. Men pa kont, paran nou te fè edikasyon nou. Pa panse on moun k al travay nan faktori se nivo l pa gen non, never. Paske ou wè aktyèlman la peyi a, li pa lòt bagay se salon pèp la, se lapolis, se faktori. Si on ti jèn pa al nan lapolis, ou wè l antre nan faktori. Si l pa antre nan faktori, l al nan lapolis. Pandansetan, sa te byen fè m mal. Mwen menm m pa sendika, men m t ap travay yon kote m te toujou prè pou m defann tèt mwen paske j'ai été à l'école. Imajine w, gad yon skandal ki te genyen nan bagay trafik dògàn nan. Sa te byen fè m mal pou yon polisye podyab ki te nan goumen an, polisye al mouri sou kabann lopital. Epitou, APED al negosye ansanm avèk ti mesye l yo, nou tande operasyon, pa gen okenn operasyon k mennen ankò. Negosyasyon. Negosyasyon gentan fèt. APED gentan negosye anndan. Nou ka remake pa gen okenn operasyon ankò k al mennen. APED al negosye avèk gang yo. Kisa n ap mande? Kisa n ap mande? Pale, nou gon ouvri, gon izin anndan Sonapi ki sitiye l anndan bil.